M tande w. Eddy, bèl prezantasyon. Mèsi anpil. M panse ke w ap fè yon travay ekstraòdinè. M panse ke travay ke w ap fè a la, li gen wòl li nan tapistri mizikal la e nan tout sa k ap pase deyò a, pandan ke gen anpil moun k ap fè yon diskisyon. Men gen yon diskisyon aktyèlman e sou planche a, m ta renmen ou pwononse w sou sa. Gen yon mizik ke Zenglen fè ki rele 5 kontinan. E ke gen yon jèn ki antre nan Zenglen kounye la k ap chante li, men misye pa swiv lojik mizikal ki te deja etabli pa yon nèg tankou Gracia Delva. Gracia Delva ke yon moun kapab konte kòm youn nan pi gwo chantè de nouvèl jenerasyon an, e ke misye li menm li deside li pou l chante l fason pa l. Ou konprann? E sa vin kreye yon sòt de tole nan platfòm dijital yo kote ke tout moun ap opine sou sa. E kijan ou wè sa ou menm? Mwen m toujou panse ke lè yon atis deside pou l jwe mizik yon lòt moun, tou dabò fò l onore patisyon an. Dekwa pou moun yo kapab konprann sa w ap jwe a, pou moun yo kapab konnen. Men si w deside pou jwe yon lòt bagay kounye la, fòk ou anonse ke se yon lòt vèsyon ke mwen menm m ap chante la. Bon, mwen menm, mwen gen kèk jou ke m pa fè solo moun oubyen m repete moun egzakteman jan yo ye. Fò nou ba misye libète sa tou. Men, nan mizikalite a tou, fò w respekte. Si gon, gen yon, mwen reponn yon moun deja nan nèt la sou sa. Gon ti diferans ant varyasyon e enpwovizasyon. Nou pa pral la, petèt mwen te gon show sou Evens, petèt na gade li, ou petèt ma fè yon lòt mini show sou guided listening. An pati, yes, fò w respekte sa yon moun te fè deja. E petèt si w ap chante yon bagay 3 fwa, premyè fwa, si w ap fè menm bagay la 3 fwa, premyè fwa w la, ou fèt pou egzekite l a la klasik, oubyen m pa ka jwenn yon better term pou jwe l egzakteman. Dezyèm fwa ou jwe l la, petèt ou ka fè sa yo rele anbelishman oubyen yon varyasyon. Lè m di varyasyon an, se pou l toujou nan tèm nan, se jis yon ti grenn nòt ou ka chante. As a matter of fact, se yonn nan bagay ki pi difisil. M nan yon gwoup WhatsApp, yon bon mizisyen ki di m sa. E kesyon lan, m renmen l tou. Misye, le fèt ke m fè yon chèlbè, ke m di, mwen fè Donali, pa gen anpil, ou ka konte konpe sou dwèt ou, konbyen mizisyen ki ka jwe Donali, bagay konsa, nan kominote ayisyen, epi, se vre. Epi, pou misye, yon ti jan, pou, yon ti jan fache, paske statement lan gen yon pakèt awogans tou. Men se pa awogans, se konfidans. Pou misye, yon ti jan tone mwen down, li di, ou pa fè reharmonization. Tankou m ta di w, yon gwo mizik konsa, menm tèm nan ke l pa ka jwe, li menm k ap pale a. Kounye a la, li bezwen m reamonize l, rechanje tout amoni an. Menm tèm nan l pa ka jwe. Se la ke ou gen rezon. Ou konn bon yon Ayisyen fè yon bagay, li poko menm ka fè l. Li bezwen reamonize. E mwen gen tandans ke mwen menm, ke m renmen tèt mwen, pi bon jan ke m renmen mwen kòm yon mizisyen k ap jwe as a performer, se lè m jwe yon melodi senp. As a matter of fact, m ka ba nou yon referans. Mwen fèk poste, gon moun ki capture mwen k ap jwe Have Yourself a Merry Little Christmas, ke m poste. Mwen fè tout mizik lan nèt. All I did. And then it's harder to do that. To be beautiful and simple. Mwen fè tout mizik la ap jwe. Very as close to the theme. Just the melody. Mwen fè yon sèl anbelisman. Anbelisman se prèske nan fen mizik lan ki yo rele appoggiatura nan mizik. Sètadi, gon nòt, mwen fè yon sòt dantisipasyon de yon nòt ki pral parèt, epi m fè de nòt avan l ki pa nan melodi a, ki parèt tèlman vit ki bra. E that's the best of myself, if I could say that, simple, tout an respektan valè melodik mizik la. E se yon kalite. Se pa, se tankou yon match foutbòl epi tout moun ap fè chèlbè, epi yon nèg ki fè de pas, twa pas, epi yo ba w gòl. Epi match fini, ou pèdi match yo. Epi ou chita w ap fè chèlbè. As a matter of fact, se Ayisyen. Ayisyen ap fè yon pakèt pale anpil, 1804, lòbèy, bagay yo di. Pa sa y ap pale w non. Ou pa gen lopital, ou pa gen lekòl, ou pa gen wout, etsetera. So, m swete m reponn ou kesyon an. So, men, misye, pou m tounen ankò, misye, misye li menm tou, te fè yon ti sòti, misye fè yon bon ti sòti avan, li pale de yon lyrics ke Klass fè, yon afè de flè, bagay konsa. Ke l gon ti jan, men apre sa, li fè yon derapaj nan mizik lan, li fè yon apwòch entèdisiplinè ke li pa genyen fòmasyon nan de fil yo. So, tout moun yo ap veye misye. So, kounye a la, y al nan tèt pou yo tande misye ap jwe. Men, m te wè mizik ke w ap pale a. Men òkès sa toujou gen pwoblèm. Se pa sèl misye ki gen pwoblèm. Amonikman, kote yo panse misye gen pwoblèm nan, m panse tou lè de gita yo ap jwe move akò. M panse y a revizite sa. Men, gon kilti misye pa genyen tou, but, bay ti jèn lan yon break. Se paske li yon ti jan pale fò a Richie epi y ap veye l, etsetera. Men, epi gon lòt pwoblèm ankò tou, se son lòt nivo kote ke m batay a Shoubou pou sa. Chantè yo pou yo santi yo byen, si pa egzanp, mwen menm, m ka chante mizik nenpòt lòt moun, men m ap chanje ton an pou m mete l nan ton ki fit mwen. E m sonje yon blag Shoubou di m, toujou ap anmède, ou konn Shoubou anmèdan, epi m di, Shoubou sa w genyen w ap move a, ou m wè w figi w move, ou vle pou fè nòt ou te konn fè lè w te jèn ap jape a. M di misye, poukisa w pa fè tout nèg yo, pou tout mizik Tabou Combo yo chanje yo de 2 ton, bese yo de 2 ton. Li pa di anyen, li pa di anyen. Yon lòt moman, se yon grad tou, m tou pran nan men l. Epi l di m, genlè sa Eddy Brisseau m ap jwe. Lè w ap pale m, sa, ou genlè se panse sa Eddy Brisseau m ap jwe la. Bon, that was very nice of him too. So, it's, se, you see, se la nou bezwen eksperyans. Pa egzanp, m gen yon dwa gon òkès, mwen di nèg yo, jodi a, pa egzanp, m gen yon nan mizik nan repètwa nou, ke yon mizik Mac Don Ben, Libète, de tanzantan m chanje kle. Nou chanje kle pou kisa? Si e mwen menm k ap chante l, m chante l nan ton. Si m gen yon guest singer, m chante l nan lòt ton. Epi si se yon lòt guest singer, se yon lòt son. So mizik la, òkès la konnen l nan twa ton. Epi konsa tou, konsa tou, konsa tou, e òkès la tou, m gen mizik, mwen jwe an salsa, then mwen jwe l an konpa, then mwen jwe l swing, mwen jwe l an balad. Se pou ka jwe mizik nan tout sans, nan tout fasèt li. So, m panse fè mesye yo review harmony kote misye ap chante a tou. Paske m santi gita yo ap jwe move akò. Men, èske w tande m? Yes, klè. E gon diferans ant yon nèg ap jwe yon gam ki pi wo, yon gam ki pi ba, de kwa pou l ka apwoche son an. Pa egzanp, Whitney Houston k ap chante, gen moun ki pran, gen moun ki pran mizik la yon ti jan pi ba, de kwa pou l ka rive sou nòt ki pi wo a. Anpil moun ki chante mizik, mizik Shoubou, pa egzanp, mizik ou lòt atis, nèg kankou misil 727. Yes, ou konprann sa m di a. Donk, gon diferans ant yon moun ki chante yon gam pi ba, yon gam pi wo, avèk yon moun ki chanje amoni mizik la. Non, misye pa chanje amoni mizik la, misye ap eseye fè yon lòt melodi. Vwala. Vwala. Plis melodi. Ok? Misye ap fè yon lòt melodi, vwala, se sa. Men, he's right to do that, he can do that, men fò l respekte orijinal la. Ok. Li pa, li gen dwa, you see, tankou m sot di w, si l ap chante yon melodi de fwa, menm melodi a de fwa, premye fwa fè l eseye chante l san varyasyon. Dezyèm fwa, menm dezyèm fwa, li gen dwa, apre twa mezi, li fè yon ti varyasyon. Men, you see, tout repètwa klasik la, you see, se, that's a training in itself. Repètwa klasik la, lè w aprann li, se sa yo montre w. How to be as close to what Beethoven was thinking. E ou gen dwa wè yon karyè baze sou 15 mizik, men ki yon spesifik son, yon spesifik jan ou jwe, menm jan w ap santi twonpetis yo oubyen twonbonis yo gen menm son an, yo gen menm jan yo, what is a slur? Si w pran 10 twonpetis klasik, they have a way to define the slur. And so forth and so on.